Vozinya te mande l maryaj. Li te imilye Vozinya, di Vozinya pa ran l, Vozinya pa nan nivo l. Ebyen gade jounen jodi an wi, men menm madanm sa ki se Emilia ap fè chen nan pye Vozinya pou marye avè l. Ou wè lavi, Vozinya pa gen nivo, li pa ka reprezante okenn kote avèk Vozinya, ki se gadyen Kap Vè lan. Vozinya mande l maryaj, li imilye l. Ebyen men jounen jodi a men Emilia ap fè chen nan pye Vozinya pou Vozinya marye avè l. Ou wè lavi, men tou, Èske Emilia pa t gen rezon lè l te refize Vozinya a? Ebyen se sa n pral wè. Istwa sa gen anpil leson ladan l. Pran ti chèz ou. Pa bliye si w fèk kwaze avèk chanèl sa, si w fèk tonbe sou chanèl sa, tou peze ti klòch notifikasyon an, paske ou pa gen anyen pou w pèdi. Ok! Vozinya, gadyen Kap Vè lan, anpil moun te dekouvri atravè Mondyal 2026 lan. Donk Vozinha se yonn nan pèsonalite ki te pli remakab nan koup dimond ki sot pase a la, nan koup dimond 2026 lan. Avan mondyal la, krab la pa t twò gra pou li. Men Emilia te ansent pou li, t ap pote yon bebe. Vozinha te mande Emilia maryaj, paske li te jije l bon, l di bon, w ap pote yon timoun pou mwen, nou ansanm, si n ap viv ansanm, nou ka marye. Si nou gen timoun, nou ka marye tou. Emilia te kanpe an kwa, Emilia di Vozinha pa nan nivo l. Paske Emilia se yon moun ki, se yon dam ki trè fòme, se yon moun ki reponn avèk dè egzijans. Donk se yon moun ki te trè fòme, ki trè fòme, ki gen yon nivo avanse, si n kapab di l konsa. Li gen yon nivo avanse anplis Vozinha. Li di se sa k fè l pi tris, paske li ansent pou Vozinha, Vozinha pa reprezantab, li pa ka reprezante okenn kote avèk Vozinha. Donk se konsa l te imilye Vozinha, paske Vozinha pa t gen mwayen, non sèlman mwayen, mwayen an pa t reponn, Krab lan pa t gra, men tou Vozinha pa gen yon nivo ki trè avanse, yon nivo entèlektyèl ki reponn. Donk li imilye Vozinha. Ebyen nan mondyal 2026 lan la a, Bondye pral fon wout pou Vozinha. Nou tout te konnen ke Vozinha fon mondyal la tèt chaje, se yonn nan pèsonalite ki te trè remakab nan koup dimond 2026 lan, e sa k ta pral fè plis bri se paske son nèg ki fè 7 arè anfas Espay e ki rann Kap Vè fè 0 0 avèk Espay. Bagay sa ta pral fè bri, ebyen dan la nwi aprè match Espay lan kote l fè 7 arè, lemond antye pral brake sou li e kont Instagram ni pral monte a 15 milyon nan menm sware a e aktyèlman pandan nap pale la a li prèske a 30 milyon followers. Tout moun pral kirye pou konnen kilès ki Vozinha sa. Ebyen aprè mondyal la Vozinha li vin jwenn yon kontra. Aktyèlman la Vozinha siyen yon kontra avèk yonn nan pi gwo klèb nan peyi Chili ki se Colo Colo. Milyon ap antre aktyèlman la nan moman nap pale la. Ebyen aprè mondyal la, Emilia ki se dam sa kap imilye Vozinha, manman pitit Vozinha ki tap imilye l, lè Vozinha retounen sot nan mondyal la, li mande Vozinha maryaj, li di Vozinha mwen vle marye avèw, ebyen Vozinha di sèm se ou ki enterese men kounya mwen pa enterese. Istwa sa gen anpil leson ladan. Men atansyon, èske nan moman an lè Emilia te di l pap marye avèk Vozinha èske l pat gen rezon? Gen anpil moun ki fè kòmantè ki fè kwè ke fanmi Emilia te jwe nan tèt li. Fanmi Emilia te jwe nan tèt li pou l pa t marye avèk Vozinha. E sa k fè, pa gade sou prezan yon moun pou w gentan detèmine men ki moun l ap ye nan demen. Ou konnen si yo te konnen sa w t ap devni jodi an, gen bagay yo te fè w lè w te piti yo pa t ap fè w li. Gen bagay yo te fè w lè w te piti yo pa t ap janm fè w li si yo te konnen sa w t ap devni. Donk se sa k fè pa janm gade moun sou aparans. Wi, gen moun ki di l te gen rezon paske nan moman an l pa t pa gen yon paran ki t ap kite pitit li al marye avèk yon moun ki pa gen anyen nan men l pou l pa wè sa l pral manje, pou l pa wè sa l pral viv. Wi, gen sa. Men atansyon, pa gen moun ki konnen fiti yon moun. Lè w wè yon moun gen volonte, gen de bagay, gen pasyans, gen pèdi tan. Lè w wè w ap pèdi tan, fò w konn ki lè w ap pèdi tan avèk lè w ap pran pasyans. Lè w wè yon moun ap chèche, gen volonte, l ap chèche, l ap chèche, l poko jwenn, li diferan avèk yon moun ki p ap ni chèche, ki pa gen volonte. E sa k fè lè w nan yon relasyon fò w konnen èske se tan w ap pèdi oubyen èske se pasyans w ap pran. Men nan ka Emilia a, èske se pasyans li pa t genyen? Oubyen èske se jije l te jije l t ap pèdi tan? Paske Vozinha, li t ap antre nan, li t ap antre nan laj, paske Vozinha sanse nan karantèn. Donk, li gen dwa panse ke se tan l t ap pèdi. Men atansyon, pa gade prezan yon moun pou w gentan detèmine men kisa l ap ye demen. Paske prezan yon moun pa defini fiti moun nan. Paske destine se gwo bagay. Sa w wè yon moun ne pou l te ye, pou l ye, l ap sa kanmenm menm si w wè ane ap pase. Sa pou l te ye an, l ap sa kanmenm depi l te gentan ekri. Gen anpil relasyon, gen anpil moun ki nan relasyon ki fè erè grav sa a e yo kite moun nan paske yo wè anyen poko ap mache pou li. Epi lè yo rive yon degre, yo wè gon kout gidon k fèt, yo pa konn kisa yo ta fè pou yo ta retounen nan relasyon sa. E sa k fè gen desizyon avan w pran, ou bezwen genyen sa k rele disèneman. Ou bezwen disène pou w konnen èske desizyon sa si w pran l, se li k bon chwa a, Donk sa se trè enpòtan. Donk aktyèlman la a Emilia ap manje pous li paske Vozinha li menm se milyon k ap antre. Donk bagay sa yo deranje Emilia. Men gen moun ki di ke si e te yo menm yo t ap marye avèk Emilia. Men èske kounye a Emilia se avèk Vozinha l ap marye oubyen avèk milyon l ap antre a? Atansyon Vozinha pa egare tou li menm. Èske si se te ou menm ki te nan plas Vozinha, ou t ap marye avèk Emilia? Oubyen èske si se ou menm tou ki te nan plas Emilia, ou t ap marye avèk Vozinha lè l te mande w maryaj la? Donk sa, videyo sa a, li gen anpil leson ladan l. Si w jije videyo sa a ka ede yon moun, pa inyore l, like li, epi pataje l bay yon zanmi.